Bonjou e bonswa tout moun. Jodi a se yon gran jou e pou mwen, pou m kapab la ansanm avèk nou e pou n kapab etidye Labib ansanm. Nou kòmanse sesyon sa a, sa ka gen anviwon 3 mwa de sela. E jodi a se jou ke nou prale tèmine l. Men pou nou kapab tèmine l, ann nou ale sou liv Ebre sa a. Ou menm ki genyen Bib ou nan men w, ann nou ale nou li chapit sa yo grenn pa grenn avan menm ke nou antre nan dènye chapit la. Ann nou degiste. Pitit la siperyè zanj yo, sa se Ebre premye. Nan tan lontan, Bondye te pale avèk zansèt nou yo ak divès mwayen, epi nan divès fason grasa pwofèt yo. Men nan dènye jou sa yo, li pale avèk nou grasa Pitit la. Se li menm Bondye mete eritye tout bagay, se grasa li menm tou li fè linivè a. Li se reyon glwa Bondye, li se anprent nati Bondye, l ap soutni tout bagay ak pisans pawòl li. Apre li te fin fè pirifikasyon pou peche nou yo, li chita anwo nan syèl la, adwat Majeste a. E, menm jan li vin siperyè zanj yo, se konsa tou non li eritye a pi enpòtan pase sa yo, pase pa yo. Vrèmanvre, kilès nan zanj yo Bondye janm di, Ou se pitit mwen, Mwen menm, jodi a mwen ba ou nesans, oubyen ankò, M ap yon papa pou li, e li menm, l ap yon pitit pou mwen? Men, lè li mennen premye Pitit la nan monn nan ankò, li di, Se pou tout zanj Bondye yo adore li. Konsènan zanj yo, men sa Bondye di, Li fè zanj li yo tounen van, li fè sèvitè li yo tounen flanm dife. Alòske, konsènan Pitit la, li di, O Bondye, twòn ou an la pou letan e pou letènite. Pouvwa wayòm ou an se yon pouvwa ki jis. Ou te renmen jistis e ou te rayi rebelyon. O Bondye, se poutèt sa, Sila ki Bondye w la te konsakre w, li te vide yon lwil kontantman sou w pito, olye se te sou konpanyon w yo. Epi, li di ankò, Senyè, okòmansman, se ou menm ki te poze fondasyon latè, e syèl la se travay men ou fè. Y ap peri, men ou menm w ap rete. Yo tout ap ize tankou rad. W ap vlope yo tankou wòb, epi w ap chanje yo. Men, ou menm ou rete menm jan an, e ane ou yo p ap bout. Dayè, kilès nan zanj yo Bondye janm di, Chita adwat mwen, jis mwen fè lènmi w yo tounen yon machpye anba pye w? Tout zanj yo se lespri ki la kòm sèvitè Bondye voye pou yo ka sèvi moun ki pral eritye delivrans lan, pa vre? Nan Ebre premye a, nan Ebre chapit premye a, nou jwenn ke Bondye trete pitit li yo diferan de jan ke li trete zanj yo. Epi nou jwenn yon etablisman de siperyorite Jezi pa rapò avèk zanj yo tou. Kote otè a lè ap di w, kiyès nan zanj yo Bondye janm di? Kiyès nan zanj yo Bondye janm di? Men si w te gen yon ti dout toujou, li di, monchè, zanj yo la pou yo sèvi sila ki ap eritye wayòm syèl la. Nan dènye vèsè a, li di, nan 14 la, tout zanj yo se lespri ki la kòm sèvitè Bondye voye pou yo ka sèvi moun ki pral eritye delivrans lan. Pa vre? Nou sonje ke nan etid ke nou te pale sou sa, nou te di ke dezòmè, jan nou wè bagay la, se ke zanj yo ap travay lakay Bondye. Men nou menm, nou se pitit Bondye. E si zanj yo se la yo la pou yo sèvi nou, nou pa ka adore zanj yo. Nou kapab respekte lefè ke Bondye itilize yo. Nou prale kote Bondye pou Bondye li menm li kapab voye zanj yo vin ede nou. Men nou pa pral koz zanj yo pou zanj yo al kot Bondye pou nou. Sa se yon lòt bagay. Trè souvan nou konn tande gen anpil moun k ap pale de anpil zanj, de anpil zanj, de anpil zanj. Antanke kretyen, responsablite ou se pou sèvi Bondye, sa pa pou sèvi zanj. Se pou mande Bondye, se pa pou mande zanj. E si ou menm, ou nan fè sa, sa se sa yo rele zidòl. Si yon moun ap met ajenou devan zanj, se zidòl l ap sèvi. Yon lòt bagay yo pale, se lefè ke Jezi li menm li espesyal. Se sèl li menm ke Bondye li menm li di, chita adwat mwen. Se sèl li menm li pale a gran vwa, li di, sa se pitit mwen renmen anpil. Se poutèt sa otè a di, kilès nan zanj yo Bondye di sa de li menm? Pou n pa fè twòp tan sou sa, annou ale dirèkteman nan Ebre 2. Ebre 2, Koute bagay yo te ansenye yo. Se poutèt sa, fòk nou bay sa nou te tande yo plis atansyon toujou, dekwa pou anyen pa bwote nou lwen yo. Paske, si pawòl zanj yo te pale yo te jwenn konfimasyon yo, epi si tout vyolasyon lalwa ak tout dezobeyisans te resevwa yon pinisyon ki jis, alò, nou menm, kòman n ap fè chape si nou meprize kalite gwo delivrans sa a? Senyè a te anonse menm delivrans sa a okòmansman. Moun ki te tande l yo konfime l ban nou. Epi, Bondye sètifye temwanyaj yo ak mirak, siy ak mèvèy ak divès mirak, epi ak don Lespri Sen yo, selon volonte li. Jezi vin tankou frè li yo. Vrèmanvre, se pa anba zanj Bondye te soumèt monn ki pral vini an, monn n ap pale de li a, men gen yon kote yon moun bay temwanyaj sa a, li di, Ki sa lòm ye konsa pou w ta sonje li? Ki sa pitit lèzòm ye pou w ta pran ka li? Ou fè li yon ti zanj, ou fè li yon ti jan pi ba pase zanj yo pou yon ti tan. Ou ba li glwa ak onè kòm kouwòn. Ou etabli li sou travay men nou fè. Ou soumèt tout bagay anba pye li. Vrèmanvre, nan soumèt Bondye soumèt tout bagay anba l la, pa gen anyen Bondye kite san l pa soumèt yo. San l pa soumèt yo anba l. Epoutan, kounye a, nou poko wè tout bagay soumèt anba li. Men, nou wè Jezi ki se sila Bondye te fè enferyè zanj yo pou yon ti tan an, dekwa pou li te ka soufri lanmò pou nou tout nan gras Bondye, nou wè li avèk glwa ak onè kòm kouwòn, akòz li te soufri lanmò. Paske se grasa Bondye e se pou Bondye tout bagay egziste. Donk, lè li t ap mennen anpil pitit nan laglwa, se te tou nòmal pou li te fè sila ki kaptenn delivrans yo a total nan soufrans. Paske ni sila ki sanktifye moun nan, ni moun li sanktifye yo, yo tout soti nan yon sèl. Se rezon sa a ki fè li pa wont rele yo frè, kote li di, M ap anonse frè m yo non, frè m yo non ou. M ap fè lwanj ou nan mitan asanble a. Li di ankò, M ap mete konfyans mwen nan li. Epi ankò, Men mwen, ansanm ak timoun Bondye ban mwen yo. Ki fè, kòm se chè ak san ki nati timoun sa yo, li menm tou, nan menm fason an, li vin adopte menm nati a, li fè sa dekwa pou, grasa lanmò li, li te ka detwi sila a ki kenbe fòs lanmò a, sa vle di, dyab la. E dekwa tou, pou li te ka delivre moun yo te soumèt anba lesklavaj tout lavi yo, poutèt yo te pè lanmò. Paske, sètènman, se pa zanj li li ede, men se desandans Abraram nan li ede. Ki fè, fòk li te sanble ak frè li yo nan tout bagay, pou li te ka yon sakrifikatè an chèf ki gen pitye epi ki fidèl nan sèvis pou Bondye, epi konsa, pou li te ka fè sakrifis satisfaksyon pou peche pèp la, paske, kòm li menm li te soufri anba tantasyon, ebyen, li kapab ede moun ki anba tantasyon. Jezi te de chè an nòs menm jan mwen menm avèk ou menm ye jodi a. Trè souvan, nou renmen bliye. Men li di, se egzakteman rezon sa yo ki fè ke Jezi li menm li enpòtan. Li konnen soufrans lan, li konnen grangou, li konnen tantasyon yon fason ki diferan. E ou kapab konnen tou, si w pa t konnen, se sèl Bondye pa nou an kòm kretyen ki tounen sèvitè a, ki tounen chè an os pou sakrifye vi l pou l te kapab ban nou lavi etènèl ke nou menm nou te refize okòmansman nan jaden an. Se sèl Bondye pa nou an ki sakrifye vi l pou nou menm nou kapab viv etènèlman. Pa gen lòt ankò. Wi, sakrifis la, li satisfè tout peche ke nou menm nou te kapab fè. Tout peche ke nou te fè, e tout peche ke nou menm nou gen pou n fè. Nou menm ki se kretyen, an veritab. Nou menm ki ap adore Bondye. Sakrifis la, nan lanmou, kouvri tout miltitid sa yo. Alelouya! Se yon gwo gras. Men, se pa yon gras ki bon mache. An nou li Ebre 3 kounye a. Ebre 3. Jezi siperyè Moyiz. Ki fè, frè mwen yo, nou menm ki sen, nou menm ki konpayon mwen nan apèl ki sot nan syèl la, egzamine Jezi Kris, li menm ki se apot ak sakrifikatè an chèf pou lafwa nou, lafwa nou te deklare a. Men, menm jan Moyiz te fidèl nan tout kay Bondye a, se konsa tou Jezi te fidèl anvè Sila ki te mete l nan pozisyon an. Vrèmanvre, menm jan yon moun ki bati yon kay gen plis onè pase kay la, se konsa tou Bondye konsidere Jezi merite plis glwa pase Moyiz. Paske, se moun ki bati tout kay, men, se Bondye ki bati tout bagay. Moyiz li menm te fidèl nan tout kay Bondye a, tankou yon sèvitè ki pou temwanye pawòl Bondye a t apral pale yo. Alòske, Kris li menm te fidèl nan kay li tankou yon pitit. E se nou menm ki kay sa a. Depi nou kenbe fèm jiska lafen nan asirans ak nan esperans ki fè nou fè lwanj tèt nou an. Avètisman pou moun ki pa ta gen lafwa yo. Donk, se menm jan Lespri Sen an di l la, Jodi a, si nou tande vwa li, pa fè rèd nan kè nou, menm jan ak lè ki te gen rebelyon an, nan jounen yo te tande Bondye nan dezè a. Nan dezè a, zansèt yo, zansèt nou yo tante mwen, yo teste mwen, e pandan 40 an, yo wè travay mwen fè. Donk, mwen te fache sou jenerasyon moun sa yo, epi mwen te fache sou jenerasyon moun sa yo, epi mwen te di, Kè yo toujou nan erè, e yo pa rive konnen chemen mwen yo. Menm jan mwen te sèmante nan kòlè m, nan kòlè m nan, yo p ap janm antre nan repo m nan. Frè mwen yo, fè atansyon pou okenn nan nou pa gen yon kè ki kowonpi epi ki san lafwa, jiskaske pou nou ta kite Bondye vivan an. Okontrè, se pou nou egzòte tèt nou chak jou, dekwa pou peche pa twonpe okenn nan nou pou l ta fè nou fè rèd dan, fè rèd nan kè nou. Fè sa toutotan okazyon an se tankou okazyon Lespri Sen an rele, Jodi a. Paske nou vin asosye ak Kris, si vrèman vre nou kenbe asirans nou te genyen okòmansman an fèm jiska lafen, selon sa ki te di. Jodi a, si nou tande vwa li, pa fè rèd nan kè nou, menm jan ak lè ki te gen rebelyon an. Vrèmanvre, kilès ki te fè rebèl lè yo te tande l la? Se tout moun Moyiz te mennen sot ann Ejip yo, pa vre? E sou kilès Bondye te fache pandan 40 an? Se sou moun ki te peche yo, moun kadav yo te tonbe nan dezè a, pa vre? Epitou, kilès Bondye te sèmante yo p ap antre nan repo l la? Èske se pa moun ki te dezobeyi yo? Alò, sa nou wè, sèke yo pa t kapab antre lakòz yo te san lafwa. San lafwa, li enposib pou yon moun fè Bondye plezi. Dayè, Ebre se yon liv ki vrèman popilè pou Ebre 11, li menm ki pale de kisa lafwa ye e kijan lafwa li menm li fonksyone. Pandan ke ou menm w ap rimine pawòl sa yo, li di w pa fè menm jan avèk moun sa yo nan dezè a, moun sa yo ki pa t rive wè repo a. Nou sonje vèsè sa ki di, yon lè k ap rive, w ap di, Senyè, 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 mwen te preche nan non w, mwen te geri malad nan non w. Men li menm l ap di w, rale kò w, chen, m pa t janm konnen w. Paske anpil nan nou, nou gen dwa preche la parole de Dieu, men n ap preche l jis pou nou menm nou kapab jwenn yon bagay an retou. Pafwa se popilarite n ap chache, pafwa se lajan n ap chache, pafwa se estati n ap chache pou n kapab gen yon enpòtans nan je lèzòm. Men tout bagay sa yo, m kapab di w, an verite, se pyèj yo ye, se pou lemonn yo ye, pou yon kretyen ki sensè, la parole vo plis ke sa. La parole ta sipoze pale, la parole ta sipoze preche nan lanmou, nan senserite, nan onètete avèk entegrite. Kijan sa kapab fèt? Ou pa fè l pou popilarite, ou pa fè l pou moun kapab di w mèsi, ou pa fè l pou moun kapab di w, a monchè ou se yon bon pastè. Ou fè l paske se nan devwa w, se nan responsabilite w antanke kretyen, antanke yon moun ki bay sa l genyen an valè, antanke yon moun ki bay ki bay trezò sa a ke Bondye li menm li ba li a valè pou l pataje. E an rekonesans ke plis li menm l ap pataje trezò sa a, l p ap janm manke anyen, paske l ap fè egzakteman sa ke Bondye li menm li rekòmande, sa ke Bondye li menm li mande pou l fè avèk trezò sa a. Li pa fè l pou yo di l mèsi. Sa vle di, li pa pral chanje pawòl la jis pou l kapab fè yon grenn moun plezi. Li pa pral di ke sa nòmal nan je Bondye, tandiske li konnen se yon abominasyon li ye. Se pa sòt de moun sa a. Pa fè kè nou di. Pa fè kè nou rèd. Pa fè tèt rèd menm jan avèk moun ki te nan dezè sa a. Paske nou sonje, Bondye te pwomèt yo ke yo pa t ap wè jou repo a. Ann pran yon minit, nou pral kontinye.